Hey guys, welcome back. Nan moman sa yo la, se tip kontni sa yo k ap mache sou entènèt la. Ou menm ki konn kòman pou reyalize tip kontni sa yo, w ap fè yon pakèt revni ansanm avèk yo. Nan videyo sa, m pral montre w etap pa etap kòman ou kapab reyalize tip kontni sa yo de A a Z. Sèl sa w gen pou fè se gade videyo sa jiska lafen. Ou menm ki potko abòne avèk paj nou an, se pi bon moman pou fè sa. E ou menm ki ta bezwen jwenn videyo prive, w ap bezwen antre nan kominote VIP nou an, ok. Depi w ta fin antre nan kominote VIP nou an, gen yon pakèt videyo nou pral lage sou entèlijans atifisyèl, videyo avanse, se sèl ou menm k ap gen aksè ansanm avèk yo. Gran piblik la p ap genyen l. Pa egzanp, dènye videyo sa m te lage, nenpòt pwodui w ta gen nan men w ta bezwen fè yon piblisite ansanm avèk li, avèk entèlijans atifisyèl, epi m ap eksplike w tout pwosesis yo nan videyo sa, e w ap jwenn prompt ki akonpanye pou jere estil piblisite w yo. Si n ale sou kanal TikTok sa. An pasan pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun epi kite grenn like pou w la sole. Kanal sa si n analize li, se tip kontni sa yo li fè ase. Kontni sa yo menm, yo pa janm pa fè views. E moun sa li menm, l ap fè yon pakèt kòb ansanm avèk kontni sa yo. E si n byen gade, moun nan pa gen anpil videyo, li deja 72 K abòne. E kanal sa ankò, se pou m moutre nou kòman kontni sa yo, y ap mache anpil sou entènèt la. Kanal sa li poko menm lage 20 videyo menm, n ap remake ki kantite abòne l genyen epi pou n fini twazyèm kanal sa, n ap wè moun sa li menm, se views y ap fè avèk videyo sa yo e y ap fè yon pakèt lajan. Nan videyo sa m pral ba w tout pwosesis yo mèt tèt frèt. M ap kite prompt sa nan deskripsyon videyo m nan pou ou. Prompt sa ou pral bezwen kopye li nèt an jeneral, paske se avèk li nou pral kapab jenere tout sa nou bezwen jenere yo. M ap fè kontwòl A. Ou kapab ale sou ChatGPT oubyen Gemini pou pwosesis yo. Mwen menm m prale sou ChatGPT, lè m fin rive sou ChatGPT m lage prompt lan la. Aprè sa m ap kite yon imaj pou nou pou n akonpanye avèk prompt lan kòm referans. Lè m fin lage imaj la kounya m ap fè Enter. Jan n kapab remake a, ChatGPT li menm li gentan ba nou tout prompt avèk sèn pou n jenere videyo a. Men sa nou remake, tout sa li ba nou yo se an anglè yo ye. Pa enkyete nou, nou pral mande ChatGPT pou l ba nou tout pwosesis yo an fransè oubyen an kreyòl. Lè m fin di ChatGPT videyo a se an fransè pou l ye, nou kapab mete l an kreyòl, li pa pwoblèm, men pa bliye toutotan ou sible mache entènasyonal la, l ap plis nan avantaj ou, revni an li menm l ap plis nan men w. La, li gentan ban m tit pou videyo m nan. Si pa egzanp ou ta gen yon lòt tit videyo, ou kapab chanje tit la la epi ou mande ChatGPT pou l ba ou prompt ki akonpanye avèk tit la, kote ChatGPT li menm pral ba w yon istwa pou w kapab jenere videyo ansanm avèk li. Aprè sa, nou wè prompt yo, li ba nou yo an anglè, prompt imaj yo. Pa enkyete nou, prompt ki an anglè yo, pou n jwenn yon pi bon rezilta, se an anglè pou n kite yo. Imaj sa yo, ou pral kapab jenere yo ansanm avèk plizyè zouti entèlijans atifisyèl. Pa egzanp, ou kapab fè sa avèk Higgsfield, men Higgsfield la li menm, li pran kredi. Nou pral itilize yon lòt ekstansyon gratis kote nou kapab jenere tout imaj nou yo. N ap kopye premye sèn imaj la. Nou pral bezwen itilize ekstansyon sa sou laptop nou, ki se AutoWhisk. Mwen menm m te deja genyen l. Ou menm ki pa konn kòman pou itilize AutoWhisk, ou menm ki pa konn kòman pou enstale li, ou mèt rive sou kanal YouTube mwen an la. Tout videyo sa yo, n ap wè m itilize AutoWhisk anpil, ok. Lè AutoWhisk li menm li fin enstale sou laptop ki nan men w nan, telefòn, ou ka ale sou Google Labs, ok. M ap kite lyen sa nan deskripsyon videyo a pou ou tou, se prèske menm pwosesis yo. Ou prale nan pati ekstansyon sou laptop ou, w ap klike sou ekstansyon AutoWhisk la, w ap pran dezyèm opsyon an, w ap klike sou Go to Whisk. Nan entèfas sa la kounye a, nou pral gen posiblite pou n jenere sèn imaj nou e ou p ap bezwen peye yon goud. Kreyasyon imaj, ou kapab fè sa a Gemini, ou kapab fè sa avèk ChatGPT, nenpòt zouti AI ki kapab jenere imaj pou ou. Nan espas sa la, m te gen yon prompt deja, m ap retire li, m ap lage nouvo prompt lan. Aprè sa, n ap klike sou Start anba la, n ap kreye yon nouvo pwojè pou imaj nou yo menm yo kòmanse jenere san pwoblèm. La imaj mwen yo menm yo kòmanse kreye, ebyen sa n ap fè, nou pral met prompt yo ensideswit, ensideswit la pou nou jenere chak sèn. N ap retounen sou ChatGPT ankò, n ap pran sèn 2, ok, n ap kopye prompt sèn 2, n ap retounen nan AutoWhisk ankò, nou delete sa yo, nou fè kontwòl V, aprè sa, nou di ann jenere imaj sa. Jan n kapab wè a, dezyèm sèn nan li menm, li fin jenere, n ap retounen anndan ChatGPT ankò, ensideswit, ensideswit. Se konsa ou pral kapab jenere tout imaj ou yo. N ap fè Enter, n ap retounen anndan ChatGPT ankò, ok. N ap lage sa, n ap rejenere li paske sa li menm li pa bon. Nou bezwen yon sèn ki gen rapò avèk sa yo menm, ok. Ok, jiskaprezan, sa li menm li pa bon. Kisa nou kapab fè nan pati sa? Nou prale nan espas sa la, n ap klike sou li, n ap ajoute imaj nou an nan entèfas sa. Lè n fin ajoute imaj nou an, pa bliye imaj nou yo te deja telechaje an stòk. Lè n fin ajoute li, klike sou ti kreyon sa anba, kote prompt lan ye nan espas sa la, n ap retire prompt inisyal sa. Aprè sa, n ap lage nouvo prompt nou an, sa nou te bezwen fè a. Aprè sa, n ap fè Enter pou n jenere nouvo imaj. Deja, nou gentan jwenn rezilta nou bezwen an. Ok, kounye a la, lè nou fini, nou kapab klike sou Download la. Imaj nou an li menm, l ap telechaje san pwoblèm nan entèfas sa. Ok, lè n fin jenere tout bagay nou nan AutoWhisk la, pa enkyete nou si nou wè AutoWhisk ba nou imaj reyèl. Se sa nou plis bezwen. Avèk Higgsfield tou, ou kapab jenere imaj ou yo, ok. Tankou la, sa w pral bezwen fè, Higgsfield la li menm se yon platfòm m itilize anpil, gen yon pakèt zouti anndan l. Tankou la ou pral bezwen kreye yon kont, w ap bezwen achte kredi, ou prale nan pati imaj, Nano Banana 2, epi nou pral gen posiblite pou n kreye menm tip sèn sa yo ankò, ok. M ap fè kontwòl A, m ap efase sèn sa. Kisa n ap fè? Nou prale nan ChatGPT ankò, n ap relage sèn yo ankò pou montre nou ke Higgsfield li kapab jenere tout bagay pou nou. N ap pran sèn 2, lè n fin pran sèn 2, nou prale nan Higgsfield kounya. Men kisa n ap fè? N ap telechaje youn nan imaj sa yo, nou pral mete l kòm referans pou Higgsfield li menm li ba nou yon rezilta ki nòmal. Ok. Nou klike sou plis la, n al pran imaj la sou laptop nou, nou klike sou ouvrir, epi nou lage pwonp lan nan entèfas sa. Kounya la nan espas sa la ou kapab chwazi fòma imaj la. M konseye w chwazi 9 pa 16 oubyen fòma 16 pa 9. 9 pa 16 se fòma ann di TikTok, fòma Reels. 16 pa 9 la se fòma YouTube, videyo ann di rektang. Ou kapab jenere kantite imaj ou vle, mwen menm m ap jenere 2, apre sa m ap klike sou jenere. La n ap wè pwosesis la li koute m 3 kredi. Lè m fin klike sou jenere, imaj mwen li menm li pral jenere san pwoblèm. Ok, lè n fin jenere pati imaj sa, n ap telechaje li. Ok, nou ka retire pwonp sa. Apre sa, n ale nan ChatGPT, nou pran sèn 3. De sèn 3, nou fè kontwòl C, epi nou retounen nan Higgsfield ankò, nou mete imaj referans lan la. Apre sa, nou mete pwonp lan, nou mete fòma sa nou bezwen an, ki se 9 pa 16 oubyen 16 pa 9, epi nou klike sou jenere ki se 3 kredi ankò. La, n ap wè kòman rezilta m yo top. M prale nan katriyèm sèn nan. N ap wè sèn mwen yo, m pa jenere yo long yon fason pou videyo sa li menm li kapab kout. Se pwosesis yo m ap montre nou. M retounen anndan Higgsfield ankò. M retire pwonp sa, m mete nouvo pwonp lan, epi m klike sou jenere ki se 3 kredi ankò. Apre sa, nou pral anime videyo sa yo. Pou animasyon videyo yo, ou prale sou sit sa ki se Grok. Ban m fèmen sa. Grok la li menm, ou pral gen posiblite pou jenere animasyon videyo yo san pwoblèm. Ou pral bezwen kreye yon kont avèk kont Google ou. Lè w fin kreye kont lan, ou prale nan pati Imagine. Lè w fin rive sou Imagine, gen anpil nan nou ki kapab di Grok la li menm li pa gratis. Epi m te fè yon videyo sou sa, kòman ou kapab gen Grok gratis, men videyo a, ou kapab gade li, ki pwosesis m te anplwaye, kòman ou kapab itilize tout fonksyonalite yo gratis san w pa peye yon goud. Ok, lè n fin rive sou Grok, nan pati Imagine, nou pral ajoute chak grenn imaj nou te telechaje nan entèfas sa. Kounya la, sa nou menm nou gen pou n fè avan, nou prale nan ChatGPT, n ap wè ChatGPT li menm li te ba nou animasyon pwonp yo. Kisa n ap fè? N ap pran tout pwonp sa, lè n fin kopye li, nou prale nan Higgsfield, n ap telechaje premye sèn nou. Ok, premye sèn nan m ap telechaje li la. Lè m fin telechaje li deja anrejistre sou laptop mwen. Ale sou Grok kounya, m ap klike sou plis pou m ajoute sèn mwen an. M fin ajoute sèn mwen an kounya, n ap wè li parèt anba la, m ap annik lage pwonp animasyon an. Sa ChatGPT te ban mwen an. Apre sa m ap fè Enter. Men pou lòt zouti AI la ki se Higgsfield, ou kapab fè sa sou li tou. Si m ale sou Higgsfield, m ale nan pati videyo, opsyon m souvan itilize se Kling 3.0 pou animasyon videyo m yo. Lè n fin rive sou Kling, n ap wè m te deja jere yon animasyon avèk li. Kisa w pral bezwen fè lè w fin rive nan pati Kling nan? W ap klike la pou w upload imaj referans lan. Lè w fin upload imaj referans lan, w ap lage pwonp lan nan entèfas sa ankò. Ok, lè w fin lage pwonp lan, imaj la li menm l ap mache, ou pral gen posiblite pou w jenere videyo a san pwoblèm. Ok, ann seleksyone Kling 3.0. La pwosesis sa li menm pou animasyon an, l ap koute 8.75 kredi. Si w vle, ou kapab ogmante kantite segond lan. Ok, toutotan ou ogmante kantite segond lan, l ap plis kredi. N ap wè total kredi sa, li vin 26. Men, ou pa vle l anpil segond. Ok, ou kapab kite l nan nivo sa. Apre sa, ou klike sou jenere. Epi w ap kapab jwenn tip animasyon sa san pwoblèm. Ok, nou prale sou Grok, n ap gade premye sèn nou an kòman l soti. Ok, ann moute volim nan epi n play. Pourquoi personne ne me choisit? Ok, tout bagay byen anfòm. Sa k fè n wè mo franse a soti a, se paske ChatGPT te ba nou kisa pou pèsonaj la li menm li di. Ebyen, tout bagay soti nòmal, n ap bezwen telechaje sèn sa. Kounye a la, n ap retounen anndan Higgsfield pou n telechaje dezyèm sèn nou. Ok, n ap wè m pa itilize sèn Auto Rescue, se prèske menm sèn yo ye, men sa yo plis reyalis. M ap itilize dezyèm sèn mwen, dezyèm sèn nan ki se sa. M ap telechaje li nan espas sa la. Apre sa, m prale sou ChatGPT, m ap pran sèn animasyon prompt 2. Ok. Lè n fin seleksyone li, n ap retounen nan Grok ankò. N fin ajoute dezyèm sèn nou an, n ap lage prompt lan nan entèfas sa epi n ap fè Enter. Ensi de swit, ensi de swit, se sa nou pral fè. N ap tann sa li menm li fin mache, nou pral pran twazyèm sèn nou, n ap telechaje li, epi nou prale sou Grok ankò. Animasyon Grok sa li menm li fini, n ap fè back, nou pral ajoute nouvo sèn nou an. Lè n fin ajoute nouvo sèn nan, n ap klike sou ouvrir, n ap retounen anndan ChatGPT, n ap pran pwonp animasyon sèn 3. Ok. N ap fè Kontwòl C, apre sa, n ap retounen anndan Grok ankò, e n ap anime sèn 3, epi n ap retounen sou Higgsfield, pran dènye sèn nou an, nou telechaje li, n ap retounen anndan Grok ankò. Tout sèn nou yo gentan fin anime deja. Kounye a la, nou pral itilize yon editè de videyo pou n kapab aranje tout sèn nou yo epi pou n jwenn rezilta final la. Mwen, m ap itilize CapCut. Lè m fin rive anndan CapCut, m pral enpòte tout fichye m yo nan entèfas la. Lè n fin ajoute tout sèn nou yo, nou pral fè tout aranjman nou yo la. N ap retire sa n pa bezwen yo epi nou pral jwenn rezilta final la nan espas sa la. Ok, m kapab mete tranzisyon nòmalman. Moun ki ta bezwen fè videyo yo pi pwofesyonèl, n ale nan tranzisyon. Ok, la lè n fin ajoute tranzisyon nou yo nan videyo a, ensi de swit, ensi de swit, epi nou pral jwenn rezilta sa. Men byen avan nou ekspòte videyo a, si n ale nan pati rapò la, nou pral chwazi fòma videyo a epi n ap eseye agrandi pati sa yo la pou n kapab byen kadre videyo a epi pou n jwenn rezilta. Aprè sa, n ap annik klike sou ekspòte la. Ok, n ap ba l yon non. Lè n fin klike sou ekspòte. Ok, tout bagay gentan fin ekspòte epi n ap jwenn rezilta final la. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Pourquoi personne ne me parle? Moi, je te vois. T'es différente. Et c'est ça qui te rend belle.